Nou salye tout zanmi k ap koute Radyo Televizyonè. Nou kontan pou nou avèk ou. Nou mande w pataje, like, fè kòmantè e abòne. E wi, apresye videyo sa a si w panse lòt moun ka benefisye videyo sa a. Nou kontan pou nou avèk ou sou chanèl pa w la, Radyo Televizyonè Entènasyonal. E jodi a, sa fè lontan wi, nou pa pale, nou pa prezante emisyon, men jodi a nou kontan pou nou avèk ou. E gen anpil bagay ki di, anpil bagay fèt. Peyi a, li lan yon sitiyasyon, soti lan depatman Grandans aktyèlman la, m ka di w lapli fè kenken, lapli ap tonbe. Pa janm pase, espesyal zòn Petite Rivière de Dame Marie. E ou konnen lè lapli tonbe konsa, se anpil pwoblèm pou peyizan yo, tankou ane sa a. Akoz lapli k ap tonbe a, m ka di w, e lapli a li fè pa gen mango. Se vre, e gen anpil veritab ki vini ane 2026 la, e men ankò, e sa n ap priye Bondye, e pou siklòn pa vini, paske soti sèjousi depatman Grandans lan, li konn anpil tribilasyon lan peryòd sa yo, oswa tranblemandetè, oswa siklòn, oswa e li konn pran anpil tan tou, e peyizan yo pa jwenn lapli, e ou konnen peyizan an efektivman li jwe, m te ka di w, li plante sou mèsi Bondye, pliske l pa gen ponp dlo, e lapli a, lè lanati bay lapli, yo jwenn. E ou konnen tout sa k twòp, li nwi. E pli souvan, lè lapli a tonbe, li anpil dega, e dlo konn gate e jaden peyizan, e pafwa peyizan li pa gen mwayen pou l fè, alò l gen volonte pou l travay, men mwayen yo, yo pa ateri pou li. Donk, m ka di w, e ak brenn peyizan an, ak bon sans li, l ap bouje. Kòm mwen di w, ane 2026 la, anpil lapli nan depatman Grandans, sa fè lapli lave flè mango yo, jete flè mango yo, e ane sa a, ap gen difikilte pou gen mango, p ap gen mango menm. Se vre gen veritab, gen bannann, men èske nan peryòd siklòn nan, kijan sa pral ye? Aktyèlman la, pye bannann yo an gete, bòzò, chèlbè, flannè. Men, lan peryòd jwen, jiyè, out, sektanm, rive oktòb, nou konnen sa ye mwa ki kapab debouche ak gwo van siklòn. E la tèt mwen chaje. E gen plizyè ane la, soti Gran Sid la, e pa gen anyen ki grann choz ki fèt, pliske peyizan pa ka pot manje al vann Pòtoprens, nou konnen kijan wout Gran Sid la gon lòk, e alò bandi ak vès ak kavat e bandi ak sapat, kòmkwa yo mete yon blokis kote peyizan pa ka soti ak pwodiksyon an sot lan Gran Sid pou moute Pòtoprens. Ki vle di, m pa bezwen di w, e lan peryòd sa pou lam veritab k ap alò ki pral gaspiye lan Sid, espesyal lan depatman Grandans, e mwen di ki pral gaspiye, m byen di, pliske akoz wout Gran Sid la bloke, e pwodiksyon sa yo p ap ka moute Pòtoprens. E menm jan tou manyòk, e menm jan. Ou konprann? Donk, pandan ke y ap di grangou, Ayiti gon grangou, pandan ke manje ap gaspiye lan yon seri de depatman. Paske nou gon pwoblèm transpòtasyon, transpò, pwoblèm wout. E pwoblèm y ap toujou la wi, paske pwoblèm pa rezoud pwoblèm, e solisyon rezoud pwoblèm, men gon seri de pwoblèm li bezwen moun. Mwen toujou di, pa genyen moun san lidè, e lidè k mennen moun. E fòk pitit Ayiti reflechi pou Ayiti. Pitit pèp ayisyen dwe reflechi byen pou Ayisyen. Lè nou byen reflechi pou Ayisyen, anben, e nou dwe konnen ke sousye pou Ayisyen, n ap sousye pou pwòp desten nou. Inyore enterè nasyonal, enterè nou, anben, e nou k ap peye sa. E lè Ayisyen viktim, se Ayiti ki viktim. Lè Ayisyen pot siksè, se Ayiti k pot siksè. Se antann pou nou antann nou. E pa san rezon zansèt yo te di inyon fè lafòs. Li pa posib pou manje ap gaspiye epi pou lòt depatman grangou ap touye yo. Gade aktyèlman la, lontan w te ka di depatman Grandans li premye lan fè manje, apre sa w te jwenn depatman Latibonit. Aktyèlman la, Latibonit pa lan bagay moun pliske bandi yo e mesye kokorat san ras yo, nou konnen kisa yo te fè, nou wè e kote bandi yo met dife e lan jaden diri peyizan yo, yo bagay, tout bagay sa yo, gade non. Yo te fèt, e yo pase sou rezo sosyal. Men otorite yo pa janm jwenn bandi yo pou yo ta arete yo, remèt yo bay lajistis pou se raseta, pou sa pa repete ankò. Dayè, ou wè otorite yo pa t janm debou. Pèp ayisyen pou kò l. Pèp la ap soufri. Peyi ap kriye. Pa gen kote lan peyi a, pa gen kote ki pa gen pwoblèm. Lan sa nou ye la, sèl pèp la ki ka sove pèp la. Nan sa peyi a twouve l la, e sèl pèp la ki ka twouve, ki ka pot pèp la sekou. Frè m ak sè m, ann nou antann nou, ann met tèt ansanm. Pou nou tout ansanm ansanm pou n wè sa n te ka fè pou Ayiti, manman nou k ap soufri, ki konte sou chak grenn Ayisyen. Lè Ayiti bon, e pou nou, e pou nou menm Ayisyen l ap bon. Etranje p ap kay tire n nan sa n ye la. Etranje p ap fè anyen pou nou. E nou menm, pèp ayisyen ki pou antann nou, ann met tèt ansanm pou nou ansanm ansanm pou nou wè sa n ka fè pou Ayiti. Men anpil chay pa lou, on sèl dwèt pa manje kalalou. Ann avan ak lanmou. Ann avan ak tèt ansanm. Ann avan ak inite. Wi, inyon fè lafòs. E moman pou nou ini nou. E moman lanbi rasanbleman nou dwe kònen l pou tout Ayisyen, pou nou jwenn ansanm, pou nou met men pou nou sove Ayiti ansanm. Mèsi.